Nèg la vin chèche m nan machin li, nan demen si Dye vle, nèg la mennen m al achte rad, fè shopping, al penyen, fè sesi, fè sela, nan kay la, sesi, sesi, ti sela. Men, m pa kache di w, chak lè m ansanm a nèg la, bagay la anndan janm mwen. M pa janm ka, menm lè nèg la ap dòmi, m fin fè bagay ansanm avè l, kòmsi m gate, m pa janm ka kite bagay la deyò, fòk se nan janm mwen pou l dòmi, Ton JP. Nèg la poze mwen kesyon, men nèg la leve nan nwit bò 4 è di maten pou l fè bagay avè m, bagay la fin dichaj anndan m, lè nèg la ap manyen m bagay, menm bliye si bagay la fin te mete l anndan m. Nèg la jwenn li anndan m, nèg la di cheri, men fò w chanje. Ou tou dòmi avè l, ou leve avè l malgre w gen mari nan do bagay sa yo, fò w chanje, èske w lesbyèn? M di non, m pa lesbyèn, m jis gate, depi lè m te Sendomeng e konsa m te konn fè l, m gate, m pa ka dòmi san li. Pou m dòmi la fòk li anndan m pou m dòmi. Sa vle di si ou menm ou ka rann mwen yon sèvis pandan m dòmi ou ouvè pye m tou piti ou retire l anndan m ok that's it. Men mwen menm m gate m pa ka dòmi san li. Ok, li di m ok ou lesbyèn, m di non m pa lesbyèn. Kounye a la, m pa konnen si se teste l ap teste m, nou gon mwa ansanm, bagay sa yo. Li di m cheri ou konnen m anvi gon eksperyans m anvi fè l a 2 fi, m ap mennen yon fi la epi tou plis ou menm epi tou pou n bagay. M di wi. M di non cheri, m pa abitye fè bagay sa, m p ap fè l. Li di m wi fòk m fè l. Men se yon tès, yon fason l ap chèche pou l dekole avè m. Pou l konnen si w se yon nonm masisi. Li bezwen konn si w nonm masisi. Ya. Wi, egzakteman. Kote w fè la Doudou? Oh oh men fi a ale wi. Alo? Ou tande m? Wi m tande w. Doudou w pa fè m pèdi zè a. M ap tande w. Ok, ok. Kounye a li mennen fanm nan anndan an. Kounye a la, e kòmsi m te, m menm, m pa kache di w, m te konn fè ti bagay yo lontan men m pa t vle di l si m te nan lesbyèn paske m bezwen papye, m pa vle di nèg la si m nan bagay sa. Ou konprann sa m di w? Li mennen fanm nan, l ap fè bagay avè m, e m ap souse tete fanm, fanm nan dèfwa tou fanm nan m ap mete ti flè nan bagay fanm, fanm nan, ou konnen, ou konnen, ou konn bagay yo, m ap fè lòbèy. E li k ap di w pawòl sa yo? Non, nou kòmanse. Li gentan mennen fanm nan nan kay la la. Ah bon? Yeah, li gentan, li te mande m sa, li gentan mennen m nan kay la. Pou m fè bagay a 3. Èske w konprann? M pa ka pa aksepte avè l, dayè m bezwen papye. Èske w konprann? M bezwen papye, m pa ka pa aksepte avè l. N ap fè bagay, m fè bagay, lè l wè m genlè fè bagay la byen, dèfwa l retire bagay la nan dèyè tifi an, l mete l nan pa m, bagay sa yo. Ouf, bagay la, lè m di w bagay la te bon jou a, l te bon. Ou konprann? Men pou m byen di w, m pa fè l pou la premye fwa. M pa t vle di l sa. Ou konnen se fanm li ye. Ah, ou gen labitid fè threesome. Ou gen labitid manje bòbòt deja. E ok. Ya, ya. De fanm, on gason. M abitye fè l deja, men m pa vle di l sa, ok? So, nou fè bagay la, lè m di nou byen fè l la, nou byen fè l. Men, oh, oh, nan demen si Dye ve, li mete m deyò. Li mete m deyò nan kay la, li di m konsa wi, se lesbyèn m ye, m pa t vle di se lesbyèn m ye, men m pa kwè se pa lesbyèn nan ki fè l fache. M plis kwè se ti flè m ap mete dòmi anndan m chak jou a, e sa li pa renmen. E deyò ap mache mete w, yo mete w deyò wi. Yo mete m deyò. Yo mete m deyò. Alafen, m al ka yon zanmi m. W ap tande m, Ton JP? M al ka yon zanmi m.